Lontan, timoun nan tann lè l tèmine etid li pou l gen mennaj, e pa de nos jours. Timoun nan ap fè sizyèm, li di w, a gon krèy la, wi, Nadège, ou mache ak yon mayo met nan valiz ou. E si m manti, demanti m. Tout ap mache ak grenn mayo. Retire inifòm nan la, met yon mayo sou yo, just leve jip la, pase kilòt nan yon bò, pap, pap, pap. Tout imaj 609, monchè! Pa manke pa renmen zen ou menm. De nos jours, depi w wè elèv la pral lekòl, li gon ti bidon dlo nan valiz li. Ou konn poukisa l gen ti bidon dlo a? Li sot lekòl la, l al gon krèy pou l al fè, pou l al pran 50 dola ameriken nan men dyaspora. Li tou pase, w ap wè l gon mayo nan valiz li, yon kilòt pwòp. L antre nan batwoum nan la, l pase yon ti dlo nan Afrik di Sid li la, nan dyòl, nan tèt feyèt li la, epi l pou, l al jwenn dyaspora. A, Nadège, gon dyaspora k ap pote yon telefòn pou mwen la, m ap vini pitit. Men jan w tande a la, l pou l kouri la, l chanje kilòt li la, retire kilòt santi a sou li. Y ap bwate nan latrin. Tout imaj 609, monchè! Epi, poup, li met yon bèl kilòt la, l al Dekamewoun la, l bò jòf la, l pran 50 dola la, l retire kò l anba limyè. E lavi a di.